Ok, djay bon la. Mèsi. Wè, se ke lè w bat manchèt la, ou pa sipoze yo pote premye manchèt la ou gentan. Mwen ki ap fè alavantay pou tiye yon moun. Ki moun sa? Ma, gade, m pa tchimen twòp mafya. Bon, si baton. Si baton ou ap kwi konsa. Dodo fè bak twòp. E manchèt li, oh, pap ka jwe, l ap ale. Ou fè bak twòp Dodo. Se mèt la k ap moutre w, pase ou pa, lè fi ak gran pantalon pou vini. Se bat m ap bat mwen, Master te ka vini la wi. Pi te wè si se mwen ki gen tò wi. Ki moun? Kounye a Kedji, ou konn sa w pral fè? Premye baz sa, ou gentan konnen. M pral kanpe avèk Dodo epi tantan, epi m ap fè yon ti chanje. M ap fè yon ti chanje w avèk Dodo, epi pou kanpe avèk Dodo, Dodo sou jan ke m montre a, sou premye pozisyon. Tankou la m kanpe sou premye pozisyon, m pote premye manchèt la, side tou. Wè, pote premye manchèt la, e menm kote epi m tchwe, m tounen menm plas la. Pote premye manchèt la ankò, epi m kounye a la m chanje. M pran dezyèm pozisyon menm plas la. Wè, pote premye manchèt la, m premye. Non, monchè. Pa mèt nou pran vès, monchè. Non, nou se ale di menm pozisyon m bezwen. Non, non, menm si sa. Sa se premye revès la. Sa se avè ou goumen pou jiska lafen. Premye revè ki gen nan manchèt la. Sa se premye revè. Wè li? Premye revè. Wè li, sa se premye revè. Sa, si nou pa konnen baz sa byen, nou pa ka goumen. Wè premye revè manchèt la, avanse. Wè la, m pran premye revè manchèt la. Wè, premye revè manchèt la. Mèsi. Wè, e menm kote a, epi m kanpe, m fè stop la, epi m poze. Wè, pran premye revè manchèt la. La, epi m chanje. Mèsi, wè, nou menm plas la. M pran premye revè manchèt la, epi pou chanje. M pran premye revè manchèt la. Mèsi. Wè, mèsi. Wè. Pran pozisyon, pran premye pozisyon. Pandan w kanpe sou dwat, sou jan sa. Ou pral pote m premye, chanje. Premye manch la jan w kanpe a. Nou pa fò jan w kanpe a, w ap pote m premye manch la. Pa egzanp, ban m moutre w. Ou wè, ou kanpe konsa. Kanpe, wè, m ap pote premye manch la, wè, m pote l. Vini. Èske w wè? M pote premye manch la. Ou pral rekanpe jan w kanpe a. W ap pote m premye manch la jan w kanpe a. Pote m. Mèsi. Èske w wè? Vrèman, manchèt la, ou pa dwe kouri. Se bat pou frape, manchèt la, ou pare byen. Ou pa dwe kouri pou manchèt la. Ou pa janm. Se pare pou pa pare byen. Ban m lan. Sa. Wè? Ban m lan. La. Kounye a la, m pral pote premye manchèt la, ou pral konsakre twazyèm pozisyon. Ban m lòt ankò. Twazyèm pozisyon, ou kanpe konsa. Men, wè? M pote premye manchèt. Mèsi. Ok. Wè la, si m ta parèt, ou lach twòp, m poze anba pye w, li pozitif. Kounye a la, ou pral pran sa k rele katriyèm pozisyon nan manchèt la. Katriyèm pozisyon nan manchèt la, ou pral leve pye sa konsa, ou pral mete li la konsa. Li konn fè wi, men li pa konn nwen. Li pa konn nwen. Ok? Se ok. Ou wè, la m pran sou twazyèm pozisyon. Kote m premye vè manchèt la. Mèsi. Premye vè manchèt la ou koute. Mèsi. Ok. Retounen. Pote premye vè manchèt la. Men. Dezyèm nan. Wè, wè, jan m kanpe. Twazyèm nan. Wè, jan m kanpe. Premye vè manchèt la ankò. M lage. M lage pye a menm kote a. M pral pote premye manchèt la, epi pou chanje pye a pa de a pou konsakre katriyèm pozisyon nan manchèt la. La m pote premye manchèt la. Mèsi. Ou kanpe. Sa wè? Ou kanpe. M pral pote premye manchèt la epi w ap lage. M pote premye manchèt la. Ou lage. Retounen ankò pou lage byen ban mwen. Ou lage la san fwa. Pa pote, se ou ki plis tonbe devan m. Ke w tonbe pa dèyè. Men ni. M pote premye manchèt la. Fòk nou pare a, fòk nou chanje pye a. Se pa pou fin pare apre pou leve pye a apre. Se pou tou leve pye a avè l. Men ni m pote manchèt la. Mèsi. Ok, m kanpe. Men ni pote mwen manchèt la. Men ni, m tou lage ansanm. Tonbe ansanm. M pral pote manchèt la. Lòt pye sa ou pral leve pou mete pa dèyè lòt la. Men ni, m pote manchèt la. Menm kote w ka fè. Mèsi. Ou pa bezwen al gaje. Wè? Wè? M pral pote ankò pou ap lage. M pote li. Fò ban m fas. Bon, bon, jan. Ou pa tonbe jis pa dèyè konsa. Fò ban m fas. Èske w wè? Ok, wi. M pote manchèt la. Non, ou pa ban m kaka konsa. Lè w fè sa, fò w konn poukisa w fè l. Ann. Si w fè 4 a konsa, ou tounen. M pote w manchèt, pote m manchèt la. Un fap, epi kote a, menm kote a, pote m manchèt la ankò. Sa ou fè sa, epi rapid, ou tonbe, ou fè sa. M pa konn poukisa ou fè l. Wi, m panse si w fè se yon kou tire. Sa. Ou pa ka gentan rive nan sa. Se mwen k ap montre w pou gentan rive kote w rive a. Ou panse manchèt la pa chanje pou granmèsi. Pase la, pase la. Wè, manchèt la pa chanje pou granmèsi konsa. Ou pa dwe chanje pou granmèsi konsa. Lè w chanje, ou chanje pou nesesite. La m pote yon manchèt ki nan fè sa, fap, menm kote li tounen, li fè sa. Non, ou pa chanje pou sa. Manchèt la pa chanje konsa. Ok, ou pral tire manchèt avèk yon nèg. Ou pral kanpe yon nèg, sa ou kanpe, ou chanje, ou dan fè sa, poukisa w bay sa? Hein? Poukisa? Nèg la se veye w ap veye l, epi pou jwenn tou vit pou frape. Ou pa ka chanje konsa. Tande, ou pa ka chanje konsa. Il y a ce qu'on appelle première position. Mèsi. Avanse. Nou sale manchèt sa la pra. Nou sale manchèt sa pra. Mèsi. Nou sale sa ankò pra. Atansyon, ou pa ka rantre konsa. E sa k fè m gentan montre w sa k rele senk pozisyon di konba. Ou konn kijan pou leve pye w. Men si sale manchèt sa la pra, nou sale sa pra. Retounen, ou pa ka chanje pye w konsa. Pa egzanp, ou wè? Pouse premye manchèt la. Gade! Te di fon ti kanpe. Te di fon ti kanpe, ba yon minit pou nou swiv avè m. Ou mèt kanpe kote w kanpe a, Kedi. Kanpe kote w kanpe a. Poukò? Kanpe kote w kanpe a, mèt. Kanpe la. Kanpe la. Se pa gaye m gaye, m mande nou pou nou gaye. Se konprann nou poko konprann. Men nou gentan prèske fin konn dòz manchèt la jan m pral ban nou li lan. Kanpe sou premye pozisyon, wè. Se sa l ye a. Wè? M fè w fè sa. Nou sale manchèt la plat. Wè? Nou tounen ankò. Gade mèt la nan je. Se ke se yon kout manchèt li ye. Tout sa se yon kout manchèt. Se yon kout manchèt li ye. Men pi devan, epi jan w wè m te montre w, ou te leve pye a. Ou te sale manchèt sa la pla, ou te leve lòt la pla. Se yon kout manchèt li ye. Se konsa l ap retire la pou ou? Se konsa m pral retire a, se depi kounya, fò m gentan ba w abitid la, fò m gentan ba w kijan pou sòti, kijan pou vire. Pa egzanp, m pral montre w. Si m ta vle pase nan gwo kou. La m kanpe sou twazyèm pozisyon. Kote m kou manchèt? Kote m kou manchèt? Pa m sèlman leve. E sa m dwe fè nan faz sa? Se sa m dwe fè. Men sèlman m poko montre w voye. Lè a m ap montre w pare. Pare. Lè w fin pare byen, pou w montre w tire. Lòske m te gentan montre w li nan pare. Kounye a kòm montre w voye. W ap konn kijan pou leve pye a pou fè sa. Èske w konprann? W ap konn kijan pou leve pye a. Men si la se travè salitasyon. Mwen lwen de salitasyon. Nou sale manchèt sa la pra. Ou pale a misye vin la pra. Èske w konprann? Wè pla. Pla. Epi misye leve pye a. Wè li pla. Misye vire pla. Epi li gentan kanpe sou menm pozisyon. Si m ta di men pou tèt. Non, lè m ap vini pase, li panse se pi mal m ap fè l. Men e ta kon pwofesè, yon gwo pwofesè. Men e ta kon gwo pwofesè. Men sa w ka avanse vin sou mwen. Mwen sa k ap pase. Kole sou li, kole sou li. Mwen sa k ap pase. Paske talè misye vini la, m pa konn pran anpil tan avèk yon nèg ki mete m nan nivo m bezwen mete w la. Epi m pa ban dwa pou n ap vini la, son boutèy nan men nou, fò nou gen bagay nan men nou pou n ap bay. Ay, baton pa tire konsa. Fò nou gen yon boutèy nan men nou, men si nou vle vrèman. Nou sa yon chèt la pla. Sa sa pla. Wè, sa sa pla, sa sa pla. Mèsi. Ou leve pye a, fè baton pase anba pye a. Ou leve pye a, pla, mèsi, ou vire. Mal vire. Mal pati. Ou mal pati. Ann pran egzanp la ki mèt la. Mesye, nou sale manchèt sa la pla, nou sale sa pla, wè, nou sale sa pla, nou sale sa pla, mèsi, ou leve pye a pla, epi ou vire pla. Epi m pote premye manchèt la, voye sa pou tèt, sa pou do, sa pou isit, sa pou vant. Nou sale manchèt sa ankò pla, nou sale sa pla, nou sale pla, nou sale pla, nou sale pla, nou sale pla. Atansyon. Malgre sa ou lwen. Je te prie dimanche tel. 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 Pour avoir la connaissance physique. Pour avoir la connaissance physique. Pour votre âme jeu de combat. Pour votre âme jeu de combat. J'ai sermenté devant Dieu. J'ai sermenté devant Dieu. Pour je ne frappe pas une personne sans raison. Pour je ne frappe pas une personne sans raison. Devise-moi la force pour le bien. Devise-moi. La force pour le bien. Èske nou konn sa sa vle di? Non. Je te prie dimanche tel. Yo fè nou konnen premye moun ki aprann manchèt la, misye rele Jan. Men misye se nan dòmi misye t aprann manchèt. Lè misye fin wè jan li frajil, misye di li aprann manchèt, li vin gon konesans fizik. Li vin gon konesans fizik. Menm kote li sèmante, li di, pou votre âme jure de combat, I di pou nanmèy jire non konba, se ke pou i fè konba, i konnen pou i sòti, men fò i gen rezon. I di pou votre âme jurer de combat, j'ai sermenté devant Dieu, pour je ne frappe pas une personne sans raison. I di sèmante devan Bondye, li pa janm frape on moun san rezon. I di deviz mwen, la force le, se ke fòs sa la aprann la, la aprann li pou fè. Deviz mwen la force ble. E a pa sou konn manchèt, epi moun pa konn manchèt pou al frape nèg la konsa. Non, monchè. Non. Ça ne se fait pas. M toujou pote de konsèy pou nèg yo. Konprann? Ça ne se fait pas. Toujou pote konsèy pou nèg. Ou pa frape moun konsa. Tande? Ou frape moun, ou manchèt, se lè w an danje. Èske w tande? Se lè w an danje. Fòk nou aprann gen moral, fason ke pou nou aji avèk moun. E pa se konn manchèt, nèg ap pale avè w la, ou konnen l pa konn manchèt, ou pral frape. Wi, e pran manchèt non. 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 Sistèm sa pa pou ou. Sistèm sa pa pou ou. Ou sipoze jire, ou pa janm frape moun san rezon. Ok. Nou sale manchèt sa la pla. Nou sale sa pla. Ey, nou sale sa pla. Nou sale sa pla. Atansyon. Atansyon. Nou sale sa pla. Men nou sale sa pla. Men nou sale sa pla. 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 Kounye a la, pi devan, se konsa nou pral aprann. Poukisa? Depi nou nan dòmi, nou nan tonton kou bò figi sa ou gentan konnen jan pou pare. M pa pou moutre w jan pou pare. Donk kounye a la, m te konn bare konsa. Kounye a la, gade wè m bare konsa. M ka rebare menm jan ankò. M ka rebare, kounye a se la kounye a la ou pral vin sa k rele siklis. Kòmsi depi m nan voye men sou ou, ou gentan konn kote pou pare. Ou wè? M sèlman etap la. M kote a m gentan bare la. Kounye a se ou pral mete vijilan pou se pa sa. Sa moun nan pral fè a, w ap tann, w ap tann sa k ap vini an. Sa k ap vini an. Paske sa moun nan fè a se yon lòt bagay, men sa k ap vini an se yon lòt bagay. Se yon lòt bagay. Konprann? Sa k ap vini an se yon lòt bagay. Se sa k ap vini an w ap tann. Ou toujou kanpe an aksyonè, avèk karatè a, lè w anvayi sa k ap vini an w ap tann. Ou menm ou pa ka aktive pou konnen sa e sa k ap vini, e sa k ap vini. Non. Pi devan, m pral chanje bagay yo. Bon? M kwè la, ok. Avanse vit swen. Ok. Ok, ok. Premye pozisyon. La m pran premye manchèt la. Premye manchèt la. Premye manchèt la. Dezyèm kout manchèt la. Atansyon, ou twò kouri. Dezyèm kout manchèt la. Dezyèm kout manchèt la. Mèsi, premye manchèt la. Premye manchèt la. Premye manchèt la. Dezyèm kout manchèt la. Dezyèm kout manchèt la. Dezyèm kout manchèt la. Men premye manchèt la. Avanse, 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 avanse. Men premye manchèt la. Premye manchèt la. Pa chanje. Premye manchèt la. Dezyèm kout manchèt la. Dezyèm kout manchèt la. Dezyèm kout manchèt la. Twazyèm kout manchèt la. Twazyèm kout manchèt la. Avanse, avanse. Twazyèm kout manchèt la. Twazyèm kout manchèt la. Twazyèm kout manchèt la. Men ni, katriyèm kout manchèt la. Avanse. Pa chanje. Katriyèm kout manchèt la. Katriyèm kout manchèt la. Mèsi. Katriyèm kout manchèt la. Men ni. Ok. Senkyèm kout manchèt la. Senkyèm kout manchèt la. Men ni, senkyèm kout manchèt la. Premye manchèt la. Tchwe san fwa. Tchwe ban mwen byen. Mèsi. Mèsi, lejann. Mèsi. Premye kout manchèt la, sipoze pran. E men pou tèt. Men pou tèt. Men pou tèt. Mèsi. Atansyon. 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 Bèl kou. Sa k m di nou, pi devan, se pa sa k ap vini an n ap tann. Se pa sa nou te aprann nan n ap tann, se sa k ap vini an. Konprann? Paske kounye a, lè nèg la kanpe, li jennen w. Lè l ap pran premye pa, li pa. Epi li ka ba li pa, pa, tout bò tout fòm. Si w poko byen antrene, w ap frape. Nèg la ka ba w twa kout pwen yon sèl kou. Wè? Wè? M ba w premye a, fap! M ba w dezyèm nan, fap! Epi m ba w twazyèm nan. Sa vle di w la, lè n ap fè konba nou, nou pa antrene, menm ke w fè erè, pou m pa frape w. Ou konprann? M pa frape w. Wè? M ka ba w twa kout manchèt yon sèl kou. M ba w premye a, fap! M ba w dezyèm nan, epi m ba w twazyèm nan. Wè? Avanse vin swen, mwen renmen kouri. M pa konn kote m prale. Ke pa m nèg yo konn yo. E la pou kanpe, la, la, la. Men la. Men la, vin kanpe la. Mwen renmen kouri. Menm swa i pwòp, men kay pa pwòp. Pa vre non? Jemè se konn se. Kòman rele bèt sa, elefan? Elefan ke a bèk lou. Depi lon chemen, pa konn kote l ye. Ok. Èske w wè twazyèm kou mwen, wè? Mwen ta pran twa kout mwen kou. Epi la m pote premye a fap, wè? Se sa k fè, wè? Si w pa gen prensip, lè m pote premye kout manchèt la. Premye kout manchèt la. Wè, premye kout manchèt la. Ou retounen, ou pran kalalou, ou pran gaye. Se sa k fè m refòme nou sou yon lòt baz. M gen bezwen nou aprann sou yon lòt baz. Poukisa? Se lè ke ou vin gen prensip kounya. Lè w te konn pote konn ret la. Pafwa ou te konn chanje. Ou fè de, men se de ou fè, èske la ou te fè pou moun? Non. Manchèt la pa bat pou bèl plezi. Manchèt la pa bat pou sa, manchèt la bat se pou la nesesite pou kapab frape moun nan. Pou kapab gen yon viktwa. Se nan konba w ye, men si e bak w ap fè. Pa ka voye. Ki lè w ap frape moun nan? Toujou pote de konsèy sa pou. Ou pa dwe nan fè bak. Mesye wè. Avanse. Wè. M pote premye manchèt la, ou tchwe li. Men ni, m pote premye manchèt la. Men ni, sa se dezyèm kout manchèt la. Epi sa se twazyèm kout manchèt la. Avanse pou vin pare. Ou twò lwen, pa. Ou twò lwen, ou pran kouri, avanse. Avanse. Mèt la, ban m bay nan mitan. Hein? M ap bay nan mitan. Wi, paske misye pa dòm kouri. Èske w wè? E nan mitan, bat. Premye manchèt la. Premye manchèt la. Wè, premye manchèt la. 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 Epi dezyèm kout manchèt la, twazyèm kout manchèt la, epi katriyèm kout manchèt la, senkyèm kout manchèt la. Premye manchèt la, wè li? Premye manchèt la. Dezyèm kout manchèt la, kote w prale, ti nèg? Avanse. Dodo, m pa la, chak jou m ap sa Dodo. M timid twòp. Premye manchèt la. Se kanpe la. Wè? Dezyèm kout manchèt la, twazyèm kout manchèt la, katriyèm kout manchèt la. Men pafwa, mwen pa la, mwen ba w premye, mwen ba w premye. Mwen tou plan, mwen la avan. Konprann? Mwen ka rele avan. Konprann? Mwen ka rele avan. Èske w konprann? Joël, ka rele avan ankò. Men fò kanpe son fwa. Èske pa jan kanpe tchwe? Mwen nan vrèman sans. Èske w konprann? Tcheke li avan. Mwen se, mwen pran sa nivo ap lage la, wi. Nou sale manchèt la la pra. Nou sale manchèt la la pra. Meni, nou sale manchèt la pra. Nou sale manchèt la pra. 38, wi, mèt la. Eh? 38, wi. Nou sale manchèt la pra. Nou sale manchèt la pra. Wè li? Nou sale manchèt la pra. Nou sale manchèt la pra. Nou sale li pra. Nou sale li pra. Nou sale sa pra. Wè. Sa, atansyon. Premye manchèt la. Li pa ka danje. Dezyèm manchèt la. Pa pou chanje. Dezyèm manchèt la. Twazyèm manchèt la. Wi, men pouse twòp. Katriyèm manchèt la. Senkyèm manchèt la. Li renmen pouse twòp. Ay, chak ti kou fò li tire. Mèsi. Mèsi. La nou kanpe sou premye pozisyon. Premye pozisyon. M pral mande kounye a pou nou chanje. Men fò nou konn poukisa pou nou chanje. Avanse. Premye pozisyon. Lè m fè sa, tout nèg te fè sa. M fè sa. Mèsi. Mwen fè sa ankò. Mèsi. M pral fè sa kounye a, nou pral pare, epi n ap chanje. Dezyèm pozisyon. Mèsi. M pote fè sa. Dezyèm pozisyon. Mèsi. M pral fè nou sa, epi menm kote a, n ap pare, epi twazyèm pozisyon. Mèsi. M fè nou sa. Mèsi. Nou pral pran katriyèm pozisyon. M ap pote nou sa. Ey, retounen! N ap pare, epi n ap chanje. N ap pran katriyèm pozisyon. Mèsi. Ok. M pote w. Mèsi. Ok, nou lage. M pote nou sa. Non, ok, je pa ka antre la. Retounen ankò, ankò. Se pye a pou lage la. Ok. Se vrè. Ou pa ka antre dan misye. Konprann? Mèsi. Epi kounya la, ok, m pote w li. Lage. Kounya, avèk sa w ann afè kounya. M pote w sa kounya. Kounya, misye lò fè w. Pa de, pa de pou pase. Mèsi. Epi, Lè fini ankò, jan w mete men an. Lè fini, se ou toujou fè yon ti brè. Konprann? Se ou toujou fè yon ti brè. Fè konsa w ap chita sou senti w. Sa, wè, ou fè yon ti brè. Men si w kanpe konsa, li pa bon pou ou. Se vre. Paske li ka gon fason li chanje, li pa bon pou ou. Men sa w wè. Twazyèm pozisyon, souple. Hein? Men twazyèm pozisyon. Mèsi. M pote premye manch la. Mèsi. Ok, ou lage. Dodo, lè ke li fè sa, fò fè sa tou menm. Se pou wè, paske mwen la, m kofre, m kofre, m kofre m la, wi. Non, lè li fè m li, pou tout fèy. Se menm jan li fè nou tout li la. Non, non. Ou konprann? Se pa sa kout manchèt li pote pou nou tou le twa. Konprann? Son mwen pote pou nou tou le twa. Se kòmsi se ti m ti li. Li pa pran, m pa pran, li pran, misye, non. Ou konprann? Menm tout fò fè sa. Ou konprann? Wè, m pote premye manchèt la, men ni, mèsi. Ou lage m pote sa. Mèsi. Ok. M pote li ankò. Mèsi. Dodo, al avèk pye a, ou pa dwe kite pye a. Ale nèt nèt. Wè, fò pye a, fò pase pa dèyè la. Mèsi. Premye pozisyon. Mèsi. Ou lage. Ok. Katriyèm pozisyon, pa dèyè ou pase. Isi. Wi. Sa tou. E pou brèk. Wè? A 0. Pou brèk. A 0. Premye pozisyon. Ok. Kounye a pran premye pozisyon, premye pozisyon, premye pozisyon. Mèsi. M pral pran premye kou manchèt la, epi Natou pran dezyèm pozisyon. Ok. M pral premye kou manchèt la, se ou tou bat pou tchwe. Premye kou manchèt la. Mèsi. Premye kou manchèt la. Retounen, Kedji. Retounen. Premye kou manchèt la. Mèsi. Dezyèm pozisyon. Ok. Bon, mèsi. Premye kou manchèt la. Premye pozisyon. Mèsi. Premye kou manchèt la. Dezyèm pozisyon pou byen pran. Premye kout manchèt la. Mèsi. Se konsa w chanje manchèt. Ou pa chanje manchèt pou granmesi. Ou gentan fè 50 pa, 60 pa. Non. Manchèt pa bat konsa. Tande? Manchèt pa bat konsa. Jean te di manchèt. Jean te di manchèt. Jean te di manchèt. Pour avoir la connaissance physique. Pour avoir la connaissance physique. Votre âme jeu de combat. Votre âme jeu de combat. J'ai sermenté devant Dieu. J'ai sermenté devant Dieu. Je ne frappe pas une personne sans raison. Je ne frappe pas une personne sans raison. Moi. Bien pour la force pour le bien. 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 Se la nou rete pou midi a, nou ba aplodi sa. Epi, lè n ap vini, se pou nou bat pou nou vini bonè. Si nou pa gentan vini bonè, nou p ap ka gentan fè yon bon antrènman. Se sa k fè nou te di se a 3 zè edmi pou nou deplase. Wè, paske lè sa la nou pral legliz, nou p ap ka rete. Epi antrènman sa, n ap gen plezi. Nou konn kote n ap sere bra yo. Wè.